Genyen ansyen senatè Nenel Cassy ke Lapolis Nasyonal Dayiti mete avi de rechèch dèyè l selon arestasyon ke lapolis fè atravè dcpj, ebyen yo jwenn pis ke mesye sa yo enplike nan destabilize yon pakèt kote andedan peyi a, yo genyen akwentans yo avèk yon seri de nèg ame. Se ansyen senatè Nenel Cassy, konplo kont la sûreté de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Genyen ansyen depite Kenskòf, selon arestasyon ki fèt, ebyen yo ta jwenn ke yo enplike nan sa k ap pase o nivo de Kenskòf. Se pou konplo kont la sûreté intérieure de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Kidonk, an tou se 16 avi de rechèch ke dcpj mete dèyè yon ansanm de moun, jounen jodi a la, swit avèk arestasyon ki fèt, ebyen yo vin estime ke genyen matyè pou yo pouswiv moun sa yo. N ap mande a popilasyon an silvouplè pou yo ede nou jwenn moun sa yo.